kontak founisè yo pou ka vann an liy avèk yon ti kras monnen. M ap tann nou 14 desanm a 7 è PM, nan sèlman 24 èdtan ankò. Si toutfwa videyo sa w ap gade l aprè, monte kounye a sou VIP Secret pwen club pou ka rezève plas ou. E kounye a la fon lòt pati. W ap gen 2 videyo. Paske nan 2 a ap gen youn k ap pi bon ke lòt, kounye a w ap ret ansanm avèk sa k bon an pou pa gen yon sèl opsyon. Ok. VIP Secret pwen club pou ka rezève plas ou. Kounye a la nan menm sa ankò la. Wi, kounye a w ap stop videyo sa epi w ap fè yon lòt, w ap voye 2 videyo bay jenòm nan pou l ka travay. Perfect. Pran yon lòt nan yon lòt ang, ekse. Pran lòt nan yon lòt ang. Ok, ann nou eseye. W ap kòmanse menm jan a lòt la, chita. Menm jan, menm jan. Oh, sa vre, vizaj mwen pi byen parèt la. Ann ale. E bèm ye. Oh, mwen m te kòye a, m di w sa deja, paske sa pa konn enpòtans ou. Ann ale. Ou kwè l ap anrejistre la? Ok. Bon, sa se dezyèm pati a, e m panse videyo sa ka pi bèl. Ann wè se la pou nou. Jan nou ka remake a, vwa m pa tèlman nòmal, men pa tèlman nòmal, men m pa vle kite okazyon sa pase pou m eksplike nou kòman mwa pase a m fè egzakteman 70 000 dola nan yon modèl biznis ki rele drop shipping. Nou ka tande non sa deja paske gen anpil moun k ap pale de li, men kisa drop shipping nan ye? Drop shipping nan se vann yon pwodui ou pa genyen avèk yon moun ki bezwen l. Sa bon, pa vre? Ya, sa bon, sa bon. Yon pwodui ou pa gen avèk yon moun ki bezwen l. Ou pa gen avèk yon moun ki bezwen l. Mwen menm pèsonèlman, m vann de seri pwodui. Ok. Avèk yon, Avèk yon moun ou pa gen, kounye a ou pral antre nan kontak founisè a, fò eksplike yo kòman pou yo fè pou yo jwenn li. Ya. Pwodui ou pa gen avèk yon moun ki pa bezwen. Mwen menm pèsonèlman, sou store m yo, m vann de seri pwodui tankou cheve natirèl, rad, tenis de mak, eksetera. Eksetera. Men tout pwodui sa yo m pa genyen l. Kisa m fè? M gen yon founisè ki gen tout pwodui sa otomatikman yon moun achte l, mwen menm m voye òdè a bay founisè a epi l voye l bay moun nan. Ou bon, ya, ya. E m voye òdè a bay founisè.